Dat moun sa mete m kanpe la l pa janm vini mezanmi. Genlè m prale wi. M pa janm. Ayiti m pa oblije deklare. Shit, limena sa tèlman Bonswa, bèl timoun. Bonswa. M gade w. Non, m panse w ka ede m kanmenm wi. Nan kisa? M pa konn si w tande yo pale de Brant, Maxine, Bernard, pale de moun sa yo? Wi. Ah, ok, ok. Ou wè Brant, Brant se papa m. Mwen m rele Brante. Maxène, oh, Maxène se tonton m. Vrèman? Bekè se parenn mwen. Vrèman? Oh. Ou wè avyon w konn tande k ap pase anlè k ap fou, ki make AIR la? Sa e avyon papa m. E ou konn tande yon gwo bato sou lanmè a k ap fè pon, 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 pon. Sa e bato tonton m. Vrèman? Oh. Ou wè bèf menm? M chaje bèf. Mezanmi. Ou wè sa yo rele yon kochon an, m gen nenpòt 250 kochon anndan yon ti pak. Ebyen m byen tonbe, sa m t ap chache a m jwenn li. Ou wè poul? Ou te bezwen manje 150 poul pa jou, w ap ka manje l. Sa vle di se yon moun, poul peyi m ap manje. Sa vle di se yon moun ou deja alèz. Ou wè sa k rele kabrit la menm? A Bondye m te genlè kanpe la wi. Gade, m panse Bondye voye w, ki voye w kanpe la pou w tou jwenn chans ou. Paske ou wè la ou byen tonbe cheri, m p ap ba w manti. Ou wè la kounya la, ou wè la kounya la, m panse la, rès pawòl la se nan men w li ye cheri a. Ok. Kounya m ap tann repons pou ou. Men ban m di w yon pawòl. Di m non cheri a. Kounya ou soti kote w soti, ou wè m kapab vin devide powèm sou mwen. Powèm ou yo pa rive sou mwen. Paske gen yon bagay ou pa di m. Kisa l ye? Ou pa di m ou t ap travay nan barak. Kèt, gad yon pawòl mesye.